Sa k pase w tris konsa, patnè? Chè, nèg pa tris, nèg tristese. Eksplike m non, Nèg tristese nan moman la, frè m. Sa k pase? Yo! Sa nou pral ki vin di konsa menm, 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 menm? Chè, m te pa vin ba ou menm, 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 non. Ah, monchè, men nan pral di, monchè. Sa k pase, sa k pase? Yo, sa w konnen k pase, menn? Ou konnen m te gen pou m t al anba jodi a, menn? Wi, anba nan lari a. Nan soti m nan lari a, m kontre a yon trelè, patnè m. Pè w, e sa k pase apre? Trelè kraze m fè poud, monchè. Apre trelè a fin kraze m, menn. Sa k pase apre? Yo! Si m pa gen gazon sou mwen menm pou m gentan pran volan pou m vire menn, m pa trelè a fè aksidan monchè. Wi. Aprè menn madanm ap kouri bè kann nan, m ap kouri bè kann nan menn. Sa w konnen k pase? Lè m pa t janm bat choka kon avyon, te gen 10 blan. Ki vle di, tèlman bè kann nan kou avikil, ou choka yon avyon. M choka yon avyon, te gen 10 moun ladan l. 2 ayisyen, 8 blan. 8 blan mouri, 2 ayisyen k sove. 8 blan mouri, 2 ayisyen k sove. 2 ayisyen k sove. Yo, ou tande lavi di Sendomeng? Lavi di Sendomeng, monchè. Sa k pase menm? Yo, ou konnen, m rive yon kote ki gon kòlonn, yon kòlonn ti medam. Ba pawòl la voli. Bon, monchè, m ap ba pawòl yo an detay. Bay voli. Yon kote, yon kòlonn gon ti medam, monchè. Sa k pase apre menm? Ou konnen ki flannen w ye. Non, monchè. Kounya la nan pran pòz flannen nan flannen nan flannen nan flannen. Yo flannen w. M ap bay defi, m ap bay defi. Ah monchè menn. Yo defi. Li gon bèkan ki pase kraze de men m, kraze de pye m bòs. Sa poko janm anyen menn. Ou konnen kote m rete a menn. Nan yon jou dlo a vini 3 ane. Kounye a pandan li vini 3 nan yon jou lè li vini 3 ane a menn. Sa w konnen m fè menn. Tout kòbèy yo ki te lakay la, kiyè yo, kouto yo, m plen tout dlo lakay la, lakay mwen la m full dlo. Sa vle di dlo a pa bezwen vini ankò pou mwen. Ki vle di, pandan dlo a vini 3 ane nan yon jou a, ou plen ni kiyè, tout veso lakay ou nèt. Kòbèy yo, kòbèy, panyen pou met rad yo, tout sa yo lakay la pa. Kounye a pa konyon yo frè m. Baba!